Gon enstabilite politik nan peyi a, yon kriz politik, yon enstabilite enstitisyonèl depi plizyè lane, si w vle, depi lè yo asasine Jovenel, se kòmsi enstitisyon yo efondre pi plis, e kriz la anfondre nou nan yon sòt de espiral de vyolans. E depi gen vyolans, gen vyolasyon dwa moun. CPT, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an vini, sa fè prè de 3 mwa, men nou pa gen anpil bagay nou ka mete kòm bilan, ot ke nome gouvèneman an, epi chèf lapolis lan, direktè jeneral lapolis lan. Men ou ta di nome gouvènman an, prèske menm moun ki nan CPT yo, pa menm moun. Chak moun ki nan CPT yo yo gon ministè, donk ki fè gon, yo konfonn le gouvernement et la présidence, yo fon sèl. Donk vin pa gen yon fwontyè antre 2 tèt nan pouvwa egzekitif la. Akote de fèb bilan sa, gen yon pakèt alegasyon ki montre ke efektivman CPT a se yon koulèv 7 tèt ki teke, oubyen 7 moun ki ladan l ki met ansanm, men ki pa t gen abitid travay ansanm, e sa fè popilasyon an kontinye ap soufri pandan yo menm yo la y ap diskite, si w vle, bagay ki ta dwe deside nan yon jou, li pran 2 semèn, li pran 3 mwa. E pou sa, ou wè gen yon lantè nan desizyon yo ki vin bay yon kriz de lidèchip, paske chak moun nan CPT a kwè se yon prezidan yo ye, alòske se la fonction d'une personne ke 9 moun pral jwe. Ki vle di te dwe gen yon konsansis dè le debi. Absans de lidèchip lan tou li fè nou konstate non sèlman desizyon yo lan, men moun yo gon, moun manm CPT yo tou le 9 yo parèt an rebelyon avèk lalwa. Nou sonje an mwa mas, avril, selon akò 3 avril lan, avan menm yo te al prete sèman, yo te gen pou depoze papye yo pou wè si yo gen kalite pou yo jwe wòl konseye prezidan. E nan akò a yo gen yon konsansis, yo di yo gen 30 jou apre yo fin enstale pou yo depoze papye yo nan primati. E jodi a nou nan 90 jou anviwon, pa gen youn ki depoze papye. Donk se yon sòt de rebelyon avèk lalwa e patikilyèman konstitisyon an ki defini kòman pou moun jwe wòl òm deta, fanm deta. E akote sa yo, gen yon seri de alegasyon, yon seri de alegasyon ki fèt bò kote sèten gwoup politik e moun nan sosyete sivil la kòm konseye prezidansyèl yo, yo pa janm klarifye sa. Sèl sa k pou ta fè yo klarifye sa, se si yo te pran inisyativ fè deklarasyon patrimwàn yo, se pibliye lis moun ki nan kabinè yo. Donk omwen t ap gen yon transparans. Pa egzanp, gen alegasyon ki fè yo chak ta jwenn nan kès leta 1 milyon 500 mil goud pou yo fè asenisman, alòske Pòtoprens sal tankou peny ti dan. Menm nan primati lan yo pa ka ale, sa n rele Vila dakèy la kote yo fè palè nasyonal la, yo kite Channmas la pou bandi yo. Donk, yo pa netwaye zòn sa. Alòske yo di chak moun gen 1 milyon 500 mil goud. Bon, ce sont des allégations, men nan yon kontèks kote se yo menm ki renouvle manda, oubyen pwolonje manda jij Kou Siperyè dè Kont yo, donk gon pwoblèm nan kesyon kontwòl sa moun sa yo ap fè avèk mèg resous Leta ke divès pouvwa PHTK te mete a dilapide. Dezyèmman, ou pa santi tou yo vle mete ògàn de kontwòl aksyon gouvènmantal la, ou pa santi yo vle mete, pa gen pyès inisyativ ki mete pou sa. Alòske nan akò 3 avril la menm, yo te di nan 2 mwa y ap mete konsèy elektoral pwovizwa kanpe, y ap mete ògàn de kontwòl aksyon gouvènmantal kanpe. Yo mete gouvènman an, kounye a yo kòmanse chanje direktè jeneral, yo poko mete ògàn nan. Sa vle di, posiblite pou gon kontwòl, pou gon yon minimòm enfòmasyon sou sa gouvènman ap fè, sou sa laprezidans ap fè, li trè mens. Li trè mens tou pou pèsepsyon oubyen alegasyon de koripsyon yo, pou yo pa ogmante chak jou pi plis an mezi ke gen plis batay pou pouvwa ant CPT a avèk gouvènman an. Menm jan sèten gwoup ame ap bat pou yo kontwole tèritwa, se konsa tou chak konseye ap bat pou yo kontwole yon seri de enstitisyon. N ap wè tout sa k konsène sante, travo piblik, chak sa k konsène ekonomi, chak sa yo gen yon konseye prezidansyèl ki la chak jou. Menm lè gouvènman ap vizite, yo menm y ap vizite. Men vizit yo pa vle di anyen pou nou, Lefètke moun toujou pa ka ale Channmas, lefètke nan Bibliyotèk Nasyonal la toujou pa ka reprann fonksyònman, Teyat Nasyonal kòm enstitisyon Leta, Palè Nasyonal, Primati la ki nan Bisantnè la, yo pa janm ka al ladan l. Donk sa yo pou mwen menm li sanble yon dinamik pou fè tan pase, pou ka rive ou ka pase tout ane 2025 lan, eleksyon pa fèt, e oubyen pa fèt byen, pou pa gen de otorite lejitim ki pran rèn pouvwa an fevriye 2026. E nou menm nou kwè nan tou sa genyen pwoblèm lajistis ki pa fonksyone. Si se te yon peyi ki te gen jistis, petèt manm CPT yo pa ta ka an rebelyon avèk lalwa, yo ta ka deja gen de sanksyon menm ki pran kont yo, si te gen yon Kou Siperyè dè Kont ki t ap fonksyone, si te gen yon grèf ki t ap fonksyone, si te gen yon ULCC ki t ap fonksyone, paske lalwa di, se lalwa ki fè obligasyon, lè w antre nan fonksyon, w ap jwe wòl kontab denye piblik, ou gen 30 jou pou fè deklarasyon patrimwàn. E dènyè pwen m ta renmen mete sou sa, CPT an kenbe nou nan yon atantis. Dokiman ki rele dokiman konsansis ki ba yo legalite pou yo syeje nan vilaj akèy la, m pa ka di Palè Nasyonal, paske Palè Nasyonal se bandi yo ki nan vwazinaj li. Dokiman ki fè yo konseye prezidansyèl la, yo pa janm pibliye. Bon, pou mwen menm, se yon jwèt koken k ap jwe, lefètke dokiman de baz la, paske se pa konstitisyon ki la, se pa eleksyon ki fè yo la, se dokiman sa a ki se yon akò antre divès gwoup politik e sèten aktè sosyete sivil. Donk, nou tou lanse yon apèl pou mande sosyete an pou l egzije manm CPT an pibliye akò yo rele akò 3 avril ki tabli bousòl yo e ki pèmèt yo fè konsansis sou tout desizyon y ap pran, paske se yon CPT defakto ki mete yon gouvènman defakto. Sèl fason pou aksyon yo gen yon minimòm lejitimite, se si yo kontinye pale avèk divès sektè nan sosyete sivil. E nan sans sa nou ankouraje tou, si yo vle fè yon bagay serye, pou yo fè lajistis fonksyone, pou n gen de komisè gouvèneman 4 pa 4, tankou komisè gouvèneman Grangwàn nan, ki kapab akonpanye lapolis pou demantle gang e pou yo omwen yon arete prezidansyèl, yon dekrè ki kapab ankadre de aksyon ki la, paske tout kote nan peyi a gen ensekirite, merite eta dijans sekirite o nivo nasyonal. E pou sa fòk yo ranfòse konpetans komisè gouvènman yo pandan y ap veye si yo respekte lalwa e si gen ladan yo ki antre nan de konbin, nan de koripsyon, pou yo pran de sanksyon sevè kont yo. Donk vwala. Mentnan pa rapò a kesyon lan. Reponn kesyon selibatè a. Pa rapò a kesyon lan, o nivo Défenseurs Plus, jodi a fè 8 jou depi nou resevwa yon kopi konfòm lèt laprezidans AI, sekretarya jeneral laprezidans AI, paske fò m di jiskaprezan, malgre 3 mwa pase, Palè Nasyonal poko gen yon sekretè jeneral. Yo poko tou gen yon pòtpawòl pou laprezidans. Ou wè tout manm CPT yo tout ap pale an menm tan. Gen de maten ou leve ou tande 3, 4 radyo, ou tande chak radyo sa yo gon yon konseye prezidansyèl k ap pale. Donk, ankò yon lit pou vizibilite, lit pou pouvwa. Mentnan nou resevwa yon lèt de yo ki enfòme nou ke yo chwazi 2 òganizasyon dwa imen nan sektè an pou kòdone pwosesis ki dwe mennen nan dezinye yon reprezantan sektè dwa moun nan pou Konsèy Elektoral Pwovizwa. Se PYDH avèk OCNH, deja fè 8 jou depi nou resevwa lèt lan, men nou poko jwenn envitasyon ni de OCNH ni de PYDH. Bò kote pa nou, nou menm, nou ap obsève tout pwosesis elektoral la. Nou pa genyen de moun ki kandida, nou pa enterese tou pou kandida paske nou enterese sèt fwa si obsève tout pwosesis la depi lè y ap mete konsèy elektoral la jis lè yo pwoklame rezilta pou gen yon otorite lejitim anndan peyi a. Mèsi.